Vandredi 2 jiyè a fè 9 jou depi yon konplèks apatman te tonbe nan vil Surfside. Otorite yo te envite fanmi 154 moun ki toujou disparèt yo pou mennen yo al konstate sou plas ak pwòp je yo ak ki difikilte sekouris yo ap fè travay la. Nan jounen jedi a, yo te rankontre avèk Prezidan Joe Biden e avèk Premyè Dam nan Jill Biden ki te fè deplasman an pou yo t al vizite anplasman dezas la. They know that the chances are, as each day goes by, diminish slightly. Prezidan Biden di yo byen konnen ke plis jou ap pase, se plis chans yo ap diminye. Men kòm pou pi piti, yo ta renmen jwenn kadav yo. Anpil nan yo se moun ki kwè, se moun ki gen lafwa relijyez. Nan menm okazyon an, prezidan an te rankontre avèk sekouris yo k ap travay 24 sou 24 pou wè si yo ta jwenn plis moun ki vivan toujou oubyen pou yo dekouvri kadav sila yo ki mouri yo. Sepandan, nan menm jounen jedi a, sekouris yo te oblije kanpe rechèch yo paske responsab yo te vin sispèk ke rès bilding nan ki kanpe toujou pa t gen stabilite ase e yo te pè pou l pa t tonbe. Y ap anvizaje nesesite ki ta genyen pou yo kraze restan konplèks la nèt nèt pou garanti sekirite operasyon an. Charles Burkett se majistra kominal vil Surfside. I spoke with the governor early this morning, and we talked about that, and we said that, listen, we agree. Mwen pale ak gouvènè a maten an e nou abòde sitiyasyon an. Nou dakò sou sa k dwe fèt la. Si bilding nan reprezante yon pwoblèm, ebyen, bilding nan fèt pou l disparèt. Anpil obsèvatè pale pou di, lefèt ke nivo lanmè a leve, move tan fòme pi souvan e yo pi sevè, mete sou inondasyon mare wot yo pwovoke, tou sa jwe yon wòl pou deteryore sekirite bilding ki sou kòt yo. Sepandan, Prezidan Joe Biden di otorite yo ap mennen ankèt pou yo konnen egzakteman kisa ki lakòz konplèks la tonbe a. But how many of the survivors and how many of the families talked about the impact of global warming? Anpil nan sivivan yo, anpil nan paran viktim yo pale de enpak rechofman planetè a, de konsekans chanjman klimatik yo. Yo pale tou de nivo lanmè a k ap monte. Yo pale de tout yon seri de konbinezon bagay e yo fè konnen kè sote yo genyen, yo pè tanpèt twopikal ki pral vini yo. Prezidan Biden fini pa di gouvènman federal la gen plan pou l peye 100% depans gouvènman lokal la avèk gouvènman eta Florid la ap fè pou yo fè fas avèk trajedi a, swa depans y ap fè pandan yon total 30 jou. Nan menm okazyon an, lidè ameriken an avèk premyè dam nan Jill Biden t al vizite yon memoryal enpwovize ke responsab yo avèk fanmi viktim yo enstale tou prè bilding ki kraze a anvan yo te retounen Washington. Lionel Desmarattes, Lavwadlamerik, Washington.